Hey mezanmi sak pase sa nap fè sa na di mwen espere ke ou byen ou anfòm avèk Jessy. Jodi a la nou vini avèk on nouvo video mezanmi sa se on tutoriel gita solo ok gita bwat gita akoustik kote ke nap aprann 4 akò ok nou pral aprann on bèl pwogresyon kap ede nou fè ti chante nou mezanmi nap ka chante de on fason ki Se yon mèvèy ke l ye, ok. M pral ba w yon ti demonstrasyon pou w kapab wè sa ou pral aprann. Epi apre sa m ap vini avèk esplikasyon, ok, pou w kapab wè pas a pa kijan ou kapab fè pwogresyon sa, ok. Ebyen, ann ale avèk demonstrasyon an. M ap chante Sèlman avèk 4 akò sa yo Mwen ka fè ti chante pa m nan Mezanmi Se sa m te vle Mwen ka fè ti enpwovizasyon Mwen ka chante pou Bondye Mwen ka fè yon ti chante pou madanm mwen. Ala bèl bagay mesye. Sèlman avèk 4 akò sa yo. Mwen pral aprann yo byen. Avèk maestro Dadou. Oh, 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 oh. Menm si m pa konn chante. Men pa okipe moun. Avèk gita m nan, mwen pral distrè m, mwen pral distrè m. Men reggae mwen ka jwe, m ka fè sa m vle. Mwen pral byen pase avèk sèlman 4 akò. Mezanmi gade, eh eh. Kisa k ap rele m la? Mesye ba yon minit. Ok mezanmi nou tounen ankò e nou gentan wè sa nou pral aprann jodi a ok sèlman 4 akò e avèk 4 akò sa yo nou ka fè ti enpwovizasyon ok menm jan nou te wè nan demonstrasyon nou ka jwe yon fason ki klasik ok toujou avèk menm 4 akò yo ok. Ebyen, e nou ka jwe reggae. Ok, nou ka fè ti konpa nou. Ok, ebyen 4 akò sa yo, yo ap ede nou anpil pou nou fè ti enpwovize nou. Ok, ebyen nou pral wè ki akò yo ye, ki pwogresyon sa ye. Ebyen nou pral itilize yon pwogresyon ki se 1 6 2 5. Sa vle di, si n ap jwe nan do, ok, n ap pran do kon egzanp, e do, ok, la, re, sol, ok, ebyen se 1 6 2 5, ok. Ebyen, kijan nou fè do? Do, nou pran twazyèm kazye avèk twazyèm dwèt la. Pozisyon dwèt yo enpòtan, pa fè l konsa, ok. Pozisyon dwèt yo enpòtan. Twazyèm dwèt, nou gen yon premyè dwèt, dezyèm, twazyèm, katriyèm, ok. Premyè, dezyèm, twazyèm, katriyèm. Epi nou gen kazye yo, ok, premyè, dezyèm, twazyèm, e konsa. Nou gen kòd yo, n ap kontwole yo anba, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ok. Se konsa. Ebyen, n ap itilize. Ann kòmanse avèk premyè dwèt, premyè dwèt, premyè kazye, dezyèm kòd. Ok? M ap kite imaj yo tou pou w kapab gade kijan pou w fè l. Ebyen, premyè dwèt, premyè kazye, e dezyèm kòd. Ok? Kounya, nou gen yon twa, dezyèm dwèt, e nan katriyèm kaz, e katriyèm kòd, dezyèm kazye. Ok? Epi nou gen yon twazyèm dwèt nan twazyèm kazye epi senkyèm kòd. Ok, ann reprann li ankò. Premyè dwèt, ok? Premyè kazye epi dezyèm kòd, ok? Kounya, nou gen dezyèm dwèt, dwèt mitan, ok? Kounya, dezyèm kazye epi Katriyèm kòd. Nou plase l la. Kounye a, nou gen twazyèm dwèt, twazyèm kazye, epi senkyèm kòd. Ok? Epi, kijan n ap fè sa? N ap fè l konsa. Ok? Fò l soti son an klè, ok? Ou ka fè l nòt pa nòt. Depi l gen yon ti pwoblèm, depi l ap sonnen konsi. Pa egzanp, ou wè sa yo pa sonnen byen, ebyen w ap eseye ranje men w. Ok? Ou pa bezwen konsi twò pèse kòd yo ap redi pèse, non. Se teknik la, ok? Eseye fè l avèk ti pwen sa yo, ok? Ti pom sa yo. W ap jis fè l konsa. L ap fè ou mal lè ou kòmanse, men pe a pe ou pral adapte ou, epi li p ap fè ou mal ankò. Ebyen, nou gen premye sa ki se do. Apre sa, n ap gen yon la minè. Kijan nou fè la minè sa? Nou pran premye dwèt, dezyèm kòd, ok? Epi premye kazye. Premye dwèt, premye kazye, dezyèm kòd. Sa se dezyèm akò n ap itilize. Kounye a, dezyèm dwèt, dezyèm kazye, twazyèm kòd. Epi, n ap itilize twazyèm dwèt, twazyèm kòd epi dezyèm kazye. Ok? L ap konsa. M ap reprann li ankò. Premye dwèt, premye kazye, dezyèm kòd. Nou plase l la. Ok? Kounye a, nou pran dezyèm dwèt la. Dezyèm dwèt, dezyèm kazye, epi twazyèm kòd. Ok? Nou gen de sa yo. Kounye a, twazyèm dwèt la, ok? Dezyèm kazye toujou, epi twazyèm kòd. Ebyen, l ap ban nou, katriyèm kòd, padon. L ap ban nou son sa. Ok? Ebyen, nou gentan genyen do, la minè, ok? Nou manke de akò toujou. Kounye a, re minè. Kijan nou ka fè re minè? N ap pran, ok, premye dwèt, premye kòd, ok. Kounye a, dezyèm dwèt, dezyèm kazye, twazyèm kòd, ok. Kounye a, twazyèm dwèt la, twazyèm kazye, epi dezyèm kòd. Konsa, pozisyon sa. Ok? M ap reprann li, premye dwèt, ok? Premye kazye, premye kòd. Dezyèm dwèt, dezyèm kazye, twazyèm kòd. Twazyèm dwèt, twazyèm kazye, dezyèm kòd. L ap ban nou son sa, ok? Atansyon avèk pozisyon dwèt yo, ok? Pozisyon dwèt yo enpòtan anpil, ok? Pa fè l avèk nenpòt ki dwèt, non. Se avèk dwèt sa yo. Ok? Pou le moman, aprann li konsa, pi devan, ou ka, si ou vle, ou ka chanje fòm yo, ok? Men sa l ap ba ou pwoblèm, men se afè pa w, ok? Ebyen, sa se fòm kòrèk, ok? Ebyen, se konsa. Kounye a, ebyen, nou gen do, la minè, re minè. Kounye a, nou make yon sol majè. N ap fè yon sol, yon sol 7, yon sol majè 7, ok? Konsa. Ok, n ap pran toujou premye kòd, premye kazye, ok? Premye dwèt, premye kòd, premye kazye. Kounye a, dezyèm dwèt la, senkyèm kòd, dezyèm kazye, ok? Kounye a, twazyèm dwèt, twazyèm kazye epi sizyèm kòd. Konsa. Ou wè? Pozisyon sa yon ti jan konsi w ap santi l biza, men pe a pe ou pral adapte, ou pral adapte ou avèk li, ok? Ebyen, ann reprann li. Premye kòd, premye kazye, premye dwèt. Kounye a, dezyèm kazye, dezyèm kazye, senkyèm kòd, epi dezyèm dwèt. Kounye a, twazyèm kazye, sizyèm kòd, epi twazyèm dwèt, ok? Epi l ap ba nou son sa. Ebyen, avèk kat akò sa yo, nou ka fè mouvman sa. Epi n ap reprann li. Avèk sa, nou ka fè ti enpwovizasyon nou. Mezanmi, men sa m ka fè. Men. Mezanmi, m ap fè ti enpwovize. Mezanmi, apa m ap chante. Oh, oh. Avèk kat ti akò. Wè, ou ka kòmanse fè ti enpwovizasyon. Bon, kijan m fè, sa m fè avèk men dwat la? Ebyen, mwen fè yon ti mouvman, ok, ki se mwen desann apati de senkyèm kòd la, ok. Lè m nan do, m ap desann apati de senkyèm kòd. Wè, pam, slap. N ap fè yon ti slap konsa. Nou fè. Nou desann, desann, slap. Apre sa, nou chanje. Oubyen nou ka fè l de fwa, ok? 1, slap. 2, slap. Kounye a, la minè. N ap fè la minè. N ap desann apati senkyèm kòd la toujou. Ok? Ebyen, ankò. Do, slap. Do, slap. Kounye a, la minè, slap. La minè, slap. Kounye a, re. Pou re a, n ap desann apati de katriyèm kòd la. Re, slap. Re, slap, ok? Kounye a, sòl, n ap pran depi sizyèm kòd la. Sòl, slap. Sòl, slap. Ok? Ebyen, se sèlman sa. Depi ou pratike sa, ou pral wè, ou pral byen fè ti enpwovizasyon. Ou ka eseye chante. Menm si ou wè mwen pa konn chante, men m ap fè esèy la kanmenm. Ok. Ebyen, mezanmi, pa bliye, bay ti videyo sa like. Ok. Bay videyo sa like epi pataje. Epi pa bliye tou, si ou poko abone a chanèl la, fè sa kounya, kounya la. Paske m pral kòmanse lage bèl ti videyo pou nou. Ay, ay, ay. Avèk kat akò sa yo. M pral fè jole. E pa vre, mezanmi. Ebyen, mezanmi, mwen espere nou renmen videyo a. Pa bliye ba l like, pa bliye pataje. Pa bliye tou abone, aktive ti klòch la si ou poko fè sa. Epi n ap wè nan yon pwochen videyo, ok? Bondye beni w!